Donk, mwen pral jwe bèt mwen a jenou la tout mwen. A bon. M pral gentan fè jounen tout mwen. Oh, tout mwen. Mezanmi oh, gade nou menm. Bon mwen cheri. Bon men ou menm. Bon e ou fin demwazèl nèt. M pa janm wè sa fè lontan wi. Pa de mizè pa sa pit la non ou menm pit la. Gade nou mezanmi, gade nou. Men. Tonton, m si tèlman gen pwoblèm anfen. Sa k pase w menm pitan? Mwen gen yon bagay pou m pale ki trè enpòtan. A men pitan sa t ap fè? Ann al dèyè avè m non pitan, ann al dèyè ansanm avè m. Vin non pitan pou n al pale. Pitan mwen, pitan. Ap jere di mwen gade bagay sa. Ou wè se pitan la l ap tande Li pa tande pitan. Li nan foli, li p ap tande. Oh, pitan ban m pwoblèm mezanmi. Fò w tande wi cheri, e pou byen wi nou konn ap pale. Mwen gen jaden la nan menm la mwen se nan jaden mwen rete tout Mwen menm tout sa m fè pou nou sòti la nou pa vle sòti. Mwen ka la, m chita la. M konnen sa tonton men chita nan mitan tonton men chita la. Chita. A vle di e jan nou wè a mezanmi prèske mèt sa di moun e kòm ou di w gon bagay pou m esplike w. E tonton mwen. Non, non, fò w ret la pou tande sa la di. Non, ret sa pou w ka tande l. Pou w ka tande l paske w ap mache nan lari a. Fòk ou tande sa k pral pale. Ou sonje, tonton, ou sonje lè m te di w m ap vin kote w la? Wi, bon, sa fè kèk tan mwen m pa janm wè w pit mwen. Mwen m te menm rele vye nèg mwen an lòt bò a, m panse m di w pa janm parèt. Bon, se pati ou dwe te pati, fò w pa vini. Non, tonton, m te vini la. Mwen vini m jwenn ou kite pòt la ouvè. Poukisa w kite pòt ou ouvè la? Ou konnen lè mwen fèk leve, depi m leve m pral jou m tou oblije m al nan vye bèt, lè m sot nan bèt pou m tonbe nan jaden. Ou gen pwoblèm. Men Rit, m te ka wè w la cheri a, m vini m pa wè tonton m pa wè w. Kote w t ale granmmaten? Papa m te la wi, e m te di l m ap vini, li te chita la menm kòmsi l te pati. Pitit, mwen vin la jou an tonton, mwen antre anndan. Ok pitit. Mwen antre anndan, mwen rete m ap gade si m wè w, m pa wè w, m pa wè Rit, m t ap pale, m t ap di konsa, ou pa sipoze kite pòt ou ouvè paske ou pa konn moun ki renmen w, moun ki rayi w. Pandan m ap di sa, kounye a mwen m gen pou m ale, ou konn ti zanmi m nan k rele Sofia wi. Kounye a pandan m pral kote Sofia, oh lè m, depi m annik ap rive devan pòt la, on pakèt, on baz bandi tonton met men sou mwen. Oh. Wi. Bandi pitit mwen. Wi, yo met men sou mwen, yo bat mwen tonton devan. Wè chèf bandi m, yo vin mete m devan nan, l di konsa, oh, pou m mete nan, pou m mete ansanm avè l pou m fè l jwenn sekrè nan men tonton. Pitit mwen. Wi, m tande yon sekrè y ap chache nan men. Pitit mwen bagay sa yo, n ap gentan pale sou sa. Kounye a la, kounye a, e granmèt. Men mwen menm pitit mwen, kòm nou konn tonton nou, tonton w, papa w, papa w pa timoun. Mwen genyen nou la, nenpòt sa nou genyen an, se kote m pou nou vin, papa nou pa timoun, e mwen menm m gentan konnen nan lakou pa m, e moun pa fè sa yo vle. Tonton, e youn nan mesye yo ki fè m sove, yo pa lage yo lage m nan, youn nan mesye yo ki fè m sove, li di li wè m inosan, li fè m sove, yo di, men chèf bandi an di konsa depi m pa met tèt ansanm avè l pou m fè l jwenn sekrè a nan men l, l ap tiye m wi, l ap tiye m, l ap tiye l, l ap tiye Rit wi. Mwen m p ap kite l tiye. M ap kite l tiye. Antouka, e. Mesye m yo, m pral rele ginen an pou nou la, pou m wè sa m ap fè pou nou. Paske depi nou vini, fòk nou jwenn, fòk nou jwenn. M pa ka pa jwenn tè a. O se m bata sa, madan Johnson manda sa. Pitit lakou a vin vizite lakou a, fòk yo jwenn bagay wi. He, ti gason! Dyab la genlè move. Ay, ay! Hey, e gason, eh, met gason sou ou. Mwen menm antanke chwal la granmoun. Ok, ok, kounye a m wè, kounye a m konprann. Hey! Gason! Ay! M ap gade la. Sa m ap gade la, ti gason. Ay, klere an tout kote, wi. Vin la, papa. Woy! Ti gason. Te gentan tou prepare paske ou konnen, m te konnen nou t ap vin la. Ok, pè a. Paske ou konnen Ginen pa nan, kòm ou pote ti bagay sa yo, pou pote ou pote, men ou konnen nou menm nou pa sèvi a twò demagoji. Kenbe mwen gason m, kenbe mwen. Kòman papa w ye menm pitit mwen? Tout bagay la, tout bagay la. Ha! Senpleman di l, ti bouk kabrit la m wè l pa achte l. Non, l ap achte l, l ap achte l, l ap achte l, l ap achte l. M ap ka fè anyen pou li. E, ti gason, fè kwa nan balèn sa pou mwen. Pase, fò m lage, Fò m lage gad sa avè w. Paske li vle gide w. Li vle ba w tout sa w bezwen, li vle tire w nan mizè. Seremoni an. Si m bay manti, e pou di m wi. Fò pa bliye, seremoni an, sa rèd o. Fò pa bliye, seremoni moun lwa yo, sa rèd o. Bon, men chante non, fò moun fè mwen mache a, mwen. Ti gason. Ginen an mache yon pa de pa, dyab la mache yon pa de pa. Sa ki prese yo mèt pran devan. E sa m konnen wi, e sa m konnen. Sa ki prese. Se pa timoun nan lakou a non. Fini. E ou fini. Ou anonse tout lwa bitasyon manman, bitasyon papa. Wi, tout bagay nèt. Enben, nou pa isit, menm limen nou pa bezwen limen, kounye a, kite l la toujou gason m, ou twò cho. Kenbe sa, kenbe sa, kenbe sa. Sa e pou ou, sa pou met anba tèt ou, pou, kòmsi m ka di w espri a, mwen madanm ou, pou madanm ou vin pale avè w. Paske li vle tire w nan mizè. Di ginen yo mache prese, lè a rive. Ginen yo mache prese, lè a rive. He, ti gason. Yo, sa k pase? Pa lè w te di m nan men. Se la wi men. Sa k pase? Sa ki moun la non non? Yo, sa k pase? Pa la men men. Sa w genyen an la menm? Se yo menm wi men. Ah, yo pral met bagay nan men yo. Pa fèt pou rate men. Ou mèt poze, tèt frèt, m ap jere tout bagay. Dandi, dandi. Fann tèt yo men, plat. Ti gason! Ou t ap mal viv. Ginen sa li menm, li reklame w pou fè w ap byen pase. Men, sèl bagay, fòk ou ka jere l wi. Pa gen pwoblèm, m ap jere l frè. Fòk ou ka jere l. Wi, ok. Pase mwen, gason m sa, mwen avè papa l nou zanmi lontan wi. Tonton, ti zanmi m nan k rele Sofia ou toujou renmen avè l la. Woy! Men papa, e ou menm? On men la timoun. Granmoun pa jwe. Shit man, yo, pa di ou pa ban mwen, m pran zam ou menm, zam mwen menm. M tonbe men yo, sa k pase m frape men. Sa m ap fann tèt granmoun nan tout moun li yo. Zòn la ay granmoun. Granmoun nan disparèt men. Granmoun nan disparèt men, shit man. Èske w fini fè a? E papye sa, lè w pase nan kafou a, w ap lage l nan kafou a. W ap lage l nan kafou a, epi balèn nan, w ap annik limen l pandan w ap dòmi. La, depi w limen balèn nan, espri a ap fin pa la. Ok. Bon. E tout afè m aranje la nèt. E gason m. Wi. Sèl bagay. M pa konnen si w gen ti fanm akote kòmsi. M pa gen fanm. Bon, Paske lè w ap sèvi avè bagay sa yo, ou pa nan bagay fanm non. Ey, mwen m gen yon ti fanm pè a mwen, men fò mwen m avèl la, lè m kòmanse fè kòb la. Bon. Ginen yo ap fè tout bagay pou ou. Wi. Ok. M ap mete yon chante pou ou, yon chante granparan m te montre, li di konsa, e. Di rele souviens-toi mwen di kilè li ye wi mèt mwen gade voye m kòm misyonè wi mwen prale m di lajounen swaye sovè kòm le senyè di notre Dieu rele souviens-toi mwen di kilè li ye dyab la Nou pral travay. Sèl bagay. Nou bon. Ti gason. Wi. Pa bliye m sèlman. Pa gen pwoblèm pè a. Ok, ok. Espri sa non ki reklame l la paske l ap gen bagay nan men l wi. Fò l pran tèt li wi. Fò l pran tèt li pou l jere. Kèt man, yo, misyon enposib man. Yo, shit, yo, ann tounen kot bòs la man. Nou pral tounen kot bòs la man. Wè, granmoun nan gen dyab sou li man. Yo, ann lage nou man. Nou pa konnen nou bout epit mwen, nou fèb. Nou pa gen anyen sou nou. Papa nou pral met bagay sou nou, m pral nan bitasyon pou m met bagay sou nou tande. Ann ale. M konnen nou fèb. Papa nou pral met bagay sou nou. Mwen granmoun pa jwe. w te ka di, w te ka. Bon, depi ti nèg jwenn travay, li bezwen fanm blanch. Fanm ayisyèn, fanm ayisyèn bèl, fanm ayisyèn bèl. M gon sèl pwoblèm nan mwen. Depi m gen kòb, m pale. E pa mizè w ap pase. Pa jwenn fanm, tonnè kraze m. Oh, fanm jwenn yon vye fanm, monchè, ou fou. M pa nan fanm frè m, m ap pase mizè, m pa ka nan fanm. Yo, sa e pa demwazèl. Hey, cheri. Sa gout ankò? Bonswa. Bonswa. Anfòm? Wi, anfòm. Antouka, kòman w ye demwazèl? Mwen trè byen, ou menm, ki jan ou ye? Bon, mwen pa fin byen. M sonje w demwazèl, ou pa sonje m? Non, m pa tèlman sonje w. E nou menm ou te bay 100 goud la wi. 100 goud te bon nou anba a wi. Ok, vrèman vre, kòman nou ye? Ou wè nou gen larekonesans vre? Nou la, nou la, nou la. Mwen wè sa wi. Avanse non cheri, ou kanpe twò lwen. Nou pa dyab non pou nou. Bon moun ou ye, nou pa ka fè w anyen. Ou konprann? Cheri, m di w mèsi anpil bay. M pa konnen non, e pou pa di nou bagay. Mwen pa gen t ap mande w. Mwen ou pa gen valiz. Kisa ankò? Hein? Non, dlo m t ap mande w bagay sa yo, mwen ou pa gen valiz dlo. Ou konprann? Ebyen cheri, kòm m kontan wè w, bèl. Se nou wi, di w patnè ka fè si nou a ban m yon vizaj m pa konprann menn. Non fòk poze nou menn. Poze nou nan kisa menn e ke mwen menm m pa ba w manti m gen pa m nan sou mwen menn. Mwen menm m pase wè, mwen menm m pase m pa di wè, m pase m pase. Pase w pa di anyen men wè, wè jan moun yo gade nou. Non men yo voye n fè yon misyon. Yo voye n fè yon misyon baz. Fòk gade wè pase rèl la lakay lakay pa m prefere lakay vwazen an tande baz. Non bon sa voye n fè yon misyon nou pa ka rete menn. Ok. Ann ale. Bon, jan manzè gade nou. Yo, m te anvi di sa, men mwen pa pale men. M pa renmen jan manzè gade m nan non men. Shit men, yo men, m ta fizye manzè wi men. Yo, desann men, desann men. Yo, kòman yo kontre m nan baz la ou pale avè m Yo, poze w men, se mwen ki pase w lòd men. Ann ale, ann ale. Ann ale frè m. Trè bèl wi. Antouka, Dames, nou prale. Antouka, papa. N al non. M te kwè w te di konsa yon bagay men. Nou ale. N ale. Ok. Ey, m pale w. Ou menm. W ap ban m 100 goud? Ou pa te ban m 100 goud la devan isi. 100 goud sa w ap pale la? Ou ban m 100 goud. Ey yo, m pale w. Ah, m pa pale avè w. Sa m te bezwen konn sa la? Oh, bon di yon bagay. Li di m vo plis ke 100 goud. Sa sa vle di? Ou wè m ka vann pou 100 goud? Oh, oswa 200 goud. Sa vle di 100 goud la w te ban nou an, e vann ou bezwen vann nou? E pa sa m vle di. Ah, genlè l ap di m pale, pale ou tande. Ale m ak pawòl la. Sèlman frè m, e sèl ou m gen kòm bon zanmi. Ou mèt ale. Si w wè demwazèl lan vivan nou, di l m p ap ba l papye. M anfòm wi. Kijan w rele? Mwen rele Deka. Avanse la non cheri. M sot nan lari a, machin pa kraze m pè mouri. Pou m pa mouri, pou m pa al nan lanfè. Pou m te al nan paradi. Wi, ou mèt di m cheri. Ou konnen m renmen w anpil. Ah, bon, m ap pale. Ou pa konn, ou pa konn Kisa ou di yon pawòl? Kòman ou renmen? Ou pa konn tande la moun di renmen? Kòman? Renmen, kòmsi pou mennaj. Woy. Woy! Sa k pase? Kisa sa ye? Woy, woy, woy. Ban m sekrè a.